bay mizik yo, epi tout moun ap tande nan nenpòt sit ou entènèt ou ale, w ap tande mizik yo. Nou menm se sa nou vle, fè mizik nou rive nan zòrèy tout moun nan mond lan. Ok, kounye a ou ka pale nou de pèt e jèn sa ki nan gwoup ou an, se kiyès li ye, se kòman sa fè li ye, se nan ki pwen sa touche w globalman? Bon, pou mwen menm se yon bagay ki te trajik anpil paske nou pèdi youn nan frè, youn nan zanmi, youn nan konpatriyòt ki te anndan gwoup la ki se Smith Petit. M mèt di se te youn nan gwo lidè anndan gwoup la paske misye te devwe anpil. Gwoup Lord's Power se te vi li, se te fanmi li. Gwoup Lord's Power se te prèske tout sa li te genyen. Pou nou menm anndan gwoup la, nou santi nou jiskaprezan aflije avèk disparisyon Smith paske jiskaprezan misye rete nan kè nou e nou pa kwè n ap janm bliye li. Mèsi. Yeah. Yo, nou prese.